Paske, bagay la e tèt ansanm li ye. E dyalòg li ye. Kounye a tout moun k ap di yo pa vle dyalòg yo, enben oke, moun ap kontinye mouri. Tout moun k ap di nou pa vle dyalòg yo, enben oke, kay ap kontinye boule. Kidnaping ap kontinye, e biznis pa ka refonksyone, e aprè tout goumen ki fin fèt yo, tout sa kraze, p ap janm gen anyen ki rekonstwi. Paske nèg ki gen zam lan men l lan li menm. Bon, se m, oo. Kòman yon nèg konn panse, yon nèg gen zam lan men l, epi l pral kwaze bra l, ba yon nèg vin pran l, swa pran li pa arete l oubyen touye l. Tèt nou cho wi. Si n te gen omwen yon moun ki t ap reflechi pou nou. Bon men menm, m pa la m ba nou poul. Estrateji m t ap met atè. Men kòm e pa sa, kòm e pa peyi k nan tèt nou tou. Laprèv an byen grand la. Medya p ap pale de sa pou pèp la pa konnen l. Nou wè, nou wè, nou wè sa k nan tèt nou. Nou wè sa k nan tèt nou wi. Ki sa k nan tèt nou? Kontinye fè plis kòb, kontinye rich. Men pafwa kòm nou pa ayisyen, nou tout gen yon paspò ameriken nan men nou, nou tout gen yon paspò fransè, nou tout gen yon paspò kanadyen. Kounye a se moun ki pi mal yo k la k ap soufri. E se la m vle nèg a zam yo te konprann sa. Mafya ekonomik yo, mafya politik yo, mafya ki gen mikwo nan men yo, tout mafya sa yo gen paspò ameriken, yo gen paspò kanadyen, yo gen paspò fransè. Ti rès gwoup moun ki rete yo, ann fè yon sèl avè yo, ann pa fè yo soufri. Pou n pa fè yo soufri, gen seri de bagay nou konn fè kanpe sou yo. Lè nou kanpe sou yo kounye a, nou pral sible moun nou bezwen yo. Paske mesye, pa gen anyen peyi k ap regle la non mesye. Pa gen anyen peyi k ap regle. Pa gen anyen peyi k ap regle. E goumen pou direksyon jeneral, e goumen pou pòs, se ki nèg k ap goumen la pou ki gen plis pouvwa, e gen nèg k ap goumen pou yo prepare eleksyon k pral vin la, gen nèg k ap vann pòs, gen nèg ou konprann mwen k ap fè lajan a tou pri, y ap prepare eleksyon. N ap remake ki moun ki di yo pa nan dyalòg. André Michel. André Michel pa ta ka nan dyalòg. Li dwe Vitelòm. Nou t al chita n fè l goumen pou nou. Li vin deraye nan men nou. Nou pa dwe l. Tout nèg li konn ap site non yo. Kòm nou byen moute sistèm nan. Oh, ou pa fè pawòl bandi konfyans. On bandi pa ka di on pawòl pou fè l konfyans. Epi, detanzantan, oh bay non tèl moun. Bon nou di n pa fè bandi konfyans epi n ap mande bay non moun. Nou dwe, fòk nou peye. Kòm nou dwe, fòk nou peye kounye an, nou pa wè kisa pou nou fè. Nou pa wè kisa pou nou fè, se fè kout ke kout. Ou konprann sa m di w lan, pou nou detwi nèg ki gen zam yo. Men ebyen kote mal kalkile? Ebyen kote mal kalkile? Paske lè yo di nou dyalòg, nou di nou pa nan dyalòg. Men nou jis wè nou pa nan dyalòg paske nou mize tout fòs nou sou Kenya, e sou sòlda Jamayiken k ap vini, sou sòlda Benen k ap vini. E y ap voye elikoptè ba nou. Elikoptè a bandi pretan lè l lage yon bonm nan katye popilè a, li tiye tout moun, li fini. Oubyen nèg, elikoptè a ap anlè epi sòlda Kenya ap atè, SWAT ap atè, UTAG ap atè, CIMO ap atè, BRI ap atè, UDMO ap atè. Tout inite yo ap atè epi pou yo antre pou yo vin arete bandi yo, pou yo vin arete gang yo. Batay la nan elikoptè l ap fèt? E kwè e atè l ye? E nan kò a kò a goumen an kòmanse. Pandan elikoptè anlè pa gen goumen. Jiskaske gen zam pou ki goumen a elikoptè a. Se sa nou pa konnen. Tout zam nou wè k ap antre an Ayiti yo, tout materyèl k ap antre yo, gen anti materyèl sa yo. Ou wè yo fè cha, yo fè yon bagay ki ka detwi cha. Ou wè elikoptè a, gen bagay ki ka detwi l. An atandan, tout nèg ap prepare goumen yo. Men kounye a kiyès ki pral peye po kase a? Malere, malerèz. Lè nou te wè Viv Ansanm fè yon sekwe peyi an, nou wè elikoptè te gentan ap vole san rete, nèg gentan ap retire madanm, ap retire pitit. Kounye a yo panse yo pran kontwòl sistèm nan la, y ap fè madanm a pitit retounen. Si mesye nou ba l jwe, nou ba l parye. Ni Kenya, ni Kenyo, ni Keni p ap ka enpeche sa k pral pase an. E youn nan rezon k fè moun pa konnen. Viv Ansanm ap obsève. Viv Ansanm ap obsève. Paske chemen dyalòg la li menm ki t ap bon pou tout moun. Men kòm m wè nou itilize medya e e oligak yo itilize medya yo pou fè yon kanpay pou di yo pa nan dyalòg, ou konprann mwen, e mafya politik yo itilize medya yo pou fè yon kanpay yo pa nan dyalòg, yo itilize rezo sosyal la pou y ap di yo pa nan dyalòg, enben oke. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.